Bondye beni chak zanmi ki pral koute nou nan lè sa. Nou salye ou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Nou vini pou nou priye ansanm maten an. Non pa m se Sè Fena Dorisca. Nou pral li yon pòsyon nan Bib la, nou jwenn nan Jan chapit 12, vèsè 44 a 50. Jezi pale byen fò, li di, Moun ki kwè nan mwen, se pa nan mwen sèlman li kwè, men li kwè nan moun ki voye m lan tou. Moun ki wè m, li wè moun ki voye m lan tou. Mwen menm, mwen se limyè sou latè. Tout moun ki kwè nan mwen p ap rete nan fènwa. Lè yon moun tande pawòl mwen yo, si l pa kenbe yo, se pa mwen k ap kondane li. Paske, mwen vin pou delivre moun, mwen pa vin pou kondane yo. Men, moun ki refize kwè nan mwen, ki pa asepte pawòl mwen yo, li jwenn ak sa k ap kondane l lan. Pawòl mwen te di yo, se yo menm k ap kondane l lè dènye jou a va rive. Se pa pawòl pa m m ap pale a, men, Papa ki voye m lan, se li menm ki ban m lòd sa pou m di ak sa pou m pale. Mwen menm, mwen konnen tout kòmandman l yo bay lavi ki p ap janm fini an. Se sa k fè m ap di l jan Papa a te ban m lòd la. Bondye beni nou. Papa nou ki nan syèl la, ou menm ki gen tout pouvwa, ou menm ki se Bondye k ap renye pou tout tan gen tan, Senyè Dye, ou te voye Jezi pitit ou vin pou l pale ansanm avèk lèzòm. E nou menm, anpil fwa, nou inyore pawòl la. Gen nan nou ki tande, nou pa asepte, gen nan nou ki tande, ki refize, gen nan nou ki tande, ki batay nan lespri nou, nou goumen avèk lespri nou. Lè Sentespri ta vle pran nou, nou batay, nou goumen. Men ou menm ki se Bondye fidèl, ou konn tout bagay e ou ka fè tout sa ou vle. Se poutèt sa nou remèt ou vi nou nan moman sa menm, Senyè Dye. Nou konnen ou ka fè sa ou vle a fèt nan lavi nou chak ki pa vle tande pawòl ou, ou ki tande ki pa asepte ou. Nou remèt ou chak zanmi nan moman sa ki tande, ki refize tande sa w ap di yo, ki pa asepte sèvi Jezi, ki pa asepte pran Jezi kòm sovè pèsonèl yo. Nou remèt ou yo, ou menm ou konn kisa w ap fè avèk yo, paske nou konnen ou se Bondye fidèl, ou kapab, ou ka pran yo, ou ka fè yo fè volonte ou jan ou vle a. Ou gen pouvwa, ou gen kapasite pou sa. E maten an, nou menm ki pwoche devan twòn beni w, Senyè Dye, nou vin mande w depouye nou, lave nou, pwòpte nou, Senyè Dye, mete nou nan kondisyon ou menm ou vle a, paske nou konnen se ou menm ki mèt nou, se ou ki tout bagay pou nou. Nou pa anyen san pwisans Sentespri w, yon pay pi bon pase nou. Enben, avèk pwisans ou, Senyè Dye, nou menm nou konnen nou se anpil devan zye w. Tanpri, gide nou avèk pwisans ou, Senyè Dye, lave nou, pwòpte nou, paske nou konnen se ou menm sèl ki kapab fè sa pou nou. Pèsòn lòm pa ka ba nou Sentespri, Senyè Dye, men nou konnen ou menm ki se Bondye fidèl, ou kapab demere nan lavi nou pwisans Sentespri w. Nou remèsye w paske w se Bondye. E nan moman sa menm nou di w mèsi paske w te pèmèt nou pase yon wikenn an byen. E ou se Bondye fidèl, ou pa janm lage pitit ou. Pawòl ou di yo, Senyè Dye, yo se verite. Nou mande ou va ede nou a kenbe yo nan tèt nou pou nou memorize yo tout tan nan vi nou, Senyè Dye, pou nou kapab rete fidèl ansanm avèk ou. Chak zanmi k ap koute nan moman sa menm, Senyè Dye, nou mande w ba yo kapasite espirityèl, paske se ou menm ki kapab fè sa pou nou, nou menm, nou pa anyen. Si se pou fòs pa nou, nou pa kapab fè anyen. Men ou menm ki se Bondye ki diy de glwa, d'adorasyon, de louwanj e de remèsiman nou yo, Senyè Dye, nou di w mèsi pou fason w te pran ka nou, ou te pran swen nou pandan wikenn nan. E maten sa a, Senyè Dye, nou remèt chak zanmi nan men w ki ap retounen nan aktivite yo, Senyè. Nou mande ou va avèk yo, la kote yo va ye, ou menm ou va ansanm avèk yo. Kèlkeswa sa yo va ap fè, ou va kanpe, Senyè Dye, ou va pran premye plas nan vi yo, ou va pran premye plas, Senyè Dye, nan tout aktivite yo, Senyè. Paske san ou menm, jounen an deja mal pase. Men avèk ou menm, Senyè Dye, nou kwè ou va kanpe ansanm avèk yo, e Senyè, tout bagay va pase an byen. Tanpri, maten an, nou leve chak zanmi yo nan men w, chak fanmi, chak jèn, mesye marye yo, madan marye yo, fanm ansent yo, Senyè Dye, ti bebe yo, nou vini ansanm avèk yo, nou vin mande w, Senyè Dye, pou volonte w fèt nan lavi yo, paske se sèl ou menm ki kapab fè yo gras, se ou menm ki kapab ede yo. Tanpri, Senyè, pa kite sa k ap pase nan mond lan pote lespri nou ale. Pa kite, Senyè Dye, sa k ap pase, Senyè, sou latè, fè nou bliye prezans ou, Bondye fidèl. Men nou mande w, aktive nou, Senyè, anvayi nou avèk Sentespri w, Senyè Dye, chak moman nan vi nou, anvayi nou, Senyè Dye, pa kite nou pou kont nou, silvouplè, Papa. Pa kite zanmi yo, Senyè Dye, pou kont yo, paske avèk ou menm, yo p ap janm pèdi batay. Men san ou menm, Senyè Dye, ènmi an a fè sa l vle nan lavi nou. Nou mande w, ranpli nou avèk pwisans Sentespri w, Senyè Dye. Ede nou pou nou rete lakay ou e fè nou fè volonte w jan w vle a. Pa kite nou fè sa nou vle, silvouplè, Papa. Ede nou, gide nou. Tanpri, Pè, gide chak zanmi, Senyè Dye, ki pral tande priyè sa a, paske ou menm, ou se bon gid la, ou p ap janm gide nou nan move chemen. Tanpri, Senyè, ede nou pou nou rete anba pwisans Sentespri w. Ede nou pou nou koube, Senyè Dye, pou w fè sa w vle avèk nou. Ede nou pou nou konnen se ti bebe nou ye lakay ou. Sa w vle a, se li ou va fè. Tanpri, Papa, fè nou gras, fè nou favè. Pa gade sou fot nou yo, pa gade sou erè nou yo, Papa cheri, fè nou favè. Nou mande w gras sa a nan non Jezi Pitit ou a, li menm ki vi ki rèy o syèk dè syèk. Mèsi anpil, Senyè. Mèsi anpil, Bondye fidèl. Tout glwa pou ou, adorasyon nou yo, remèsiman nou yo, lwanj nou yo, tout se pou ou. Glwa, onè, lwanj, remèsiman, adorasyon, à Dieu et à Dieu seul soit la gloire. Au nom de Jésus. Bòn joune avèk Jezi, chak moun ki pral koute priyè sa.